fè adorasyon, pou nou kapab davantaj mete nou an kontak avèk Bondye e pou nou lapriyè pou tout sila yo k vivan, tout sila yo ki pran devan, tout sila yo k ap soufri, tout sila yo nan moman ke n ap pale la ki gen gwo zam lou nan men yo e k ap pwente zam nan sou lòt, k ap menase yo, k ap touye yo. Nou vin lapriyè pou yo tou jodi a. Nou vin mande Bondye konvèsyon. Nou vin mande Bondye chanjman radikal, chanjman an pwofondè pou chak moun k ap viv sou latè, de fason espesyal pou chak moun k ap viv nan peyi Dayiti. Ayisyen ki nan peyi Dayiti, Ayisyen ki lòt kote k ap soufri jodi a. Ke pawòl Bondye a, li transfòme lavi nou. Ke pawòl Bondye a di nou ki chemen nou dwe pran. Ke pawòl Bondye a nou obeyi avèk li. Ke nou kapab koute pawòl Bondye a, koute sa Bondye di nou, fè sa Bondye di nou, obeyi a volonte Bondye, pou m kapab ere, pou w kapab ere, pou w kapab rann lòt la ere, pou nou gon nasyon, pou nou gon peyi ki leve atè a, ki kanpe tout bon vre. Frè m, sè m yo, nou la jodi a, ki se jedi 15 avril, aprè nòt CEH e CHR, Konferans Episkopal Ayisyèn e Konferans Ayisyèn Relijyez yo, yo te fè sòti nan dat 13 avril pou yo mande tout legliz nan peyi Dayiti pou yo reyini a midi pou klòch sone pou nou vin di lamès. Pandan ke tout evèk yo yo menm, yo nan legliz Sen Pyè. E anpil lòt enstitisyon anbwate le pa apati de nòt sa a pou yo fè solidarite, pa sèlman solidarite avèk legliz katolik ki genyen pwòch li k ap soufri jodi a, men pou n fè solidarite antre nou, paske se tout kouch jounen jodi a nan peyi Dayiti ki gen pwoblèm, k ap soufri. Selebre lamès nan gran jou sa a midi, ki se pi gwo sakrifis Jezi Kris Sovè nou an te kite pou nou. Fè sa pou nou sonje mwen. Se yon prezans kontinyèl, yon prezans vivifyant, yon prezans an pèmanans ki di li la avèk nou. Chak fwa nou manje kò sa a, nou bwè san sa a, n a va sonje mwen. San Jezikri vèse pou limanite kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Selebre lamès pou mande Bondye padon pou peche limanite, se yon kòmandman Jezi pase, se yon lòd, li siyen yon alyans definitiv avèk nou, Matye chapitre 26, vèsè 26, 27. Nou reyini a midi pou nou sonnen klòch sou tout tèritwa peyi Dayiti pandan lamès sa a, yon fason pou nou entèpele konsyans tout moun sou yon sitiyasyon n ap viv nan peyi nou ki paralize nou tout. Nou reyini an siy de solidarite avèk tout fanmi ki deja pèdi yon pwòch yo nan koze anlèvman, nan koze kidnapin sa a nan peyi a. Fanmi ki deja vann tout sa yo genyen pou yo bay lajan pou yo kapab libere yon pwòch yo kidnape e yo bay lajan sa a, pafwa yo touye moun nan. Nou reyini an siy de solidarite avèk tout fanmi, tankou fanmi legliz la, legliz katolik, legliz pwotestan ki genyen frè nou, sè nou yo kidnape jiskaprezan yo poko libere yo. Gen yon pastè yo kidnape nan Gonayiv jiskaprezan li poko jwenn liberasyon. Yo kidnape dimanch 11 avril, ki se dimanch mizerikòd Bondye, dimanch kè sansib Bondye a, plizyè prèt, prèt fransè, kominote Sen Jak. yon prèt nan achidyosèz Kap Ayisyen, relijyez, manman Pè Anèl, sè li, parenn li, fanmi li, nan moman yo ta pral patisipe nan enstalasyon li kòm kire nan yon pawas. Jiskaprezan, moun sa yo nan men kidnapè yo toujou. Nou reyini tou an siy de solidarite ak tout fanmi ki genyen yon pwòch yo nan men kidnapè. Y ap kriye, y ap rele, yo pa kapab ankò. Fanmi yo fin apovri nèt. Yo dwe anpil lajan paske pou yo libere yon pwòch yo, se fòt sòm yo mande, se kèt yo fè, se prete yo prete, se kay yo yo vann. Ale wè ki kay, pa menm gen kay, se rad yo, y ap mache toutouni, pye atè, souf lan la, men yo mouri deja, yo p ap viv ankò. Manman kidnape, papa kidnape, pitit kidnape, frè avèk sè, kouzen, kouzin, timoun piti, yo kidnape yo. Se tout fanmi, tout enstitisyon k ap soufri jodi a nan peyi Dayiti. Yo kidnape timoun nan tout kouch nan sosyete a. Ki kote sous kidnaping sa a sòti? Kilè l ap fini? Pa gen okenn moun ki epanye, frè m, sè m yo. Pa gen pèsòn ki gen sekirite nan peyi Dayiti. Nou vini di Bondye, se ou menm ki fòs nou, se ou menm ki refij nou, se ou menm nou kapab rele lè kè nou kontan, lè nou nan lapenn. Nou nan peryòd paskal kote Jezi leve vivan aprè yo te touye li. Leve vivan sa a, kisa l pote pou limanite? Kisa l pote pou nou menm kretyen yo? Kisa l pote pou moun ki pa kwè yo? Kisa l pote pou moun k ap fè mal yo? Kisa l pote pou jenès la, pou timoun yo, pou vyeya, pou adilt? Kisa l pote pou pwofesyonèl yo? Kisa l pote pou nou tout? Kè kontan, pè, lanmou, libète pou tout moun k ap viv sou latè beni. Li di nou pandan plizyè fwa, e n te wè sa dimanch Mizerikòd, dimanch Kè Sansib Bondye a, ki se dezyèm dimanch de Pak, pandan twa fwa, li parèt devan disip li yo, apot yo, pou l kapab rafèmi yo. Li di yo, La paix soit avec vous. Li retounen ankò, li di yo, La paix soit avec vous. Dènyè fwa, li di yo, La paix soit avec vous. Yo pral dekouvri se li menm. Disip yo te pè, apot yo te pè lè Jezi di yo, La paix soit avec vous. Mesye yo reprann fòs, yo reprann kouraj. Yo te pè Jwif yo, yo t al kache, yo vin gen fòs, yo vin gen enèji, paske Bondye vivan, Bondye prezan nan lavi yo. Fòs la, li avèk yo, yo pa abandone, yo pa sèl. Jodi a, Jezi kontinye ap parèt pou l di pèp ayisyen, pou l di otorite yo nan peyi Dayiti, La paix soit avec vous. E nou tout, n ap gade Jezi, n ap pran kouraj e n ap di, lè a rive pou nou fè lapè. Se pa moman pou n fè lagè, paske Bondye pa vle lagè pou pitit li yo. Bondye pa voye nou al fè lagè, paske depi gen lagè, ap gen moun mouri. Bondye pa vle sa. Se lapè Bondye vle. Bondye vle yon viv ansanm. Bondye vle yon tèt ansanm. Bondye vle amoni nan mitan pèp li a. Li vle inyon, li vle inite, li pa vle divizyon. Li di nou lapè avèk nou. E pè sa a, li fè nou danse de jwa. Lapè sa a rafèmi lafwa nou, li retire kè sote lakay nou. Malerezman, se pa tout moun ki vle akeyi pè sa a Jezi pote a. Yo chwazi pito mete lapè nan lavi nou. Sa rann nou strese, nou dekouraje, nou pèdi fòs, nou pa gen enèji ankò, nou pa kapab reflechi, nou pa kapab mache nan lari, nou pa gen dwa pou nou sikile, nou pa kapab dòmi lakay nou. Tout bagay sa yo devlope plis maladi lakay nou. Ata menm lè dwa fondamanto ki inalyenab ki enpreskriptib, lòm parèy nou, lòm ayisyen vle retire l nan men nou. Dwa nou genyen ki pa negosyab, paske nou ne avèk li e n ap mouri avèk li, Bondye mete l nan nou menm, lòm ayisyen vle retire l. Dwa a lavi, dwa a lavi, lavi soti nan Bondye. Se pa gen lòt moun ki bay lavi, sinon ke Bondye sèl ki bay lavi. E lòm parèy nou, avèk gwo zam, vle retire lavi pitit Bondye. Frè m ak sè m yo, jodi a, se pa moman pou nou pè, nou p ap pè. Se pa moman pou nou kriye, nou pa gen dwa kriye. Se pa moman pou nou rete bra kwaze, nou p ap rete bra kwaze. Se pa moman pou nou antre nan chanm mawon, nou pa gen dwa mawon. Se pa moman pou nou antre nan diktati, diktati pa alamòd ankò. Pa gen anyen sou latè Dayiti k ap fè nou antre nan diktati, k ap fè nou aksepte diktati. Nou pa kapab. E fòk nou kanpe an kwa, nou p ap rantre nan diktati. Nou p ap kapab, nou pa tolere l, li p ap sa, li pa sa, li p ap janm sa. Nou pa ka pran sa nan men pèsonn. Nou p ap pran l. E a bon antandè, sali, nou p ap pran sa, nou p ap pran sa nan non Bondye Papa, Pitit la ak Lespri Sen an, nou p ap pran sa. Nou p ap pran l. Moun ki gen ti mwayen deja vann sa yo genyen pou yo lage kò yo nan peyi etranje. E sa ki pa gen mwayen? E sa ki pa kapab yo? Ki kote pou yo rete mezanmi? Chak pèp gen yon kilti, li gen yon peyi, li gen yon nasyon. Poukisa pèp ayisyen ap pase mizè konsa? Li pase mizè nan peyi etranje. Yo refoule l, ata menm lakay li l ap pase mizè anba men ayisyen parèy li mezanmi. Ki kote pou nou viv ankò? Jezi sot anwo l desann pou l kapab di nou, nou pa bèt, fò n pa mache sou vant, nou pa bèt, se moun nou ye, fò moun gad moun nan zye. Jezi Kris sot anlè l desann pou di nou, lè a rive pou n pa aksepte linakseptab. Jezi Kris di nou sa, li pale avèk nou tout e nou chak. Mwen vle di nou jodi a, Frè m, sè m yo, fas ak tout sa nou wè k ap pase nan peyi Dayiti, fas ak tout sa n ap viv, fas ak tout sa nou tande, nou dwe pran kouraj nou ak de men. Nou dwe chita ansanm pou nou wè kisa ki dwe fèt. Paske Ayiti se pou Ayisyen, se tè nou, se ladan l nou abite, nou pa gen lòt kote pou nou ale, se nan peyi Dayiti pou nou rete, se peyi nou li ye, se nou k pou fè peyi a bèl. Si l lèd jodi a, se nou k rann li lèd. Se nou k rann li lèd. Pafwa n ap akize blan, men ofon, èske se blan an nou wè k avèk zam k ap kidnape Ayisyen? Èske se blan an nou wè k ap distribiye lajan bay Ayisyen pou Ayisyen touye Ayisyen? Lè n ap di blan mechan, se tèt nou pou nou di dabò nou mechan. Se nou menm nou pa renmen frè nou, sanblab parèy nou, nou pa renmen yo. Nou pa konnen si se Ayisyen nou ye, si nou gen menm san. Nou pa di lè nou tire yon moun san koule, enben san an gen menm koulè avèk ou menm. Nou pa di tèt nou si yo tire l, yo kidnape l, yo vyole l, fè l soufri, se te kapab manman w, kapab frè w, kapab sè w, matant ou, pitit ou, kouzen, kouzin ou. Se pa paske se pa youn nan fanmi w yo pran ki fè sa pa di w anyen. Non, pa tann tou se lè yo pran youn nan ou menm pou santi soufrans lan, pou santi doulè a. Non! Soufrans youn se soufrans lòt, doulè youn se soufrans e doulè lòt. Lè a rive pou nou fè solidarite. Jezi, jedi 15 avril 2021 sa a, se yon jounen istorik. Se yon pwen de depa ki mande yon revèy de konsyans, yon revèy de konsyans nasyonal. Se yon jounen dezòmè ki louvri wout bay chak moun k ap viv anndan peyi a, lidè relijye, komèsan, inivèsitè, pwofesè lekòl, fanmi, jèn fi ak jèn gason, polisye, polisyè, laprès, politisyen ki pa vandè de peyi, sektè transpò, tout fòs viv nasyon ayisyèn nan, popilasyon ayisyèn nan an jeneral, ki dwe kanpe san pran souf pou nou frennen sa k ap pase jounen jodi a nan peyi Dayiti. Se nou menm, pèp ayisyen, ki pou frennen dezòd sa a, paske otorite nan peyi Dayiti montre yo enpwisan. Otorite nan peyi Dayiti di nou yo pa kapab. Otorite nan peyi Dayiti di nou y ap gade je yo pete. Otorite nan peyi Dayiti di nou pa konte sou yo. Yo di nou sa wi, pa konte sou yo. Yo di nou pa konte sou yo. Paske yo pa kapab. Menm jan nou menm nou pa wè klè a, yo di nou yo pa wè klè tou. E yo tèlman pa wè klè, nou wè lajistis ki se fòs dè fòs nan yon peyi, enstitisyon jidisyè ke tout nasyon atè ki pou leve l, paske Labib di la justice élève une nation. Yo tèlman pa wè klè, yo kraze sistèm nan, yo pyetine l, yo pa kwè nan li, yo pa wè klè. Yo tèlman pa wè klè, yo bliye si peyi a gen yon fòs polis ki la pou l pwoteje ak sèvi. Yo pran yo, mete yo anba vant yo pou ba yo sekirite yo menm. Sa k minim yo, yo lage yo nan lari a. Yo pa gen anyen nan men yo. Tout gwo zam yo, yo lage nan men lòt moun pou ba yo pwòp sekirite yo menm. Ki mele pèp la, zafè pèp la. Yo politize lapolis. Yo politize enstitisyon jidisyè la. Yo vasalize tout enstitisyon ki nan peyi a. Yo rann yo san valè, san enpòtans. Sa k pi rèd, nou chwazi pou nou fè vye lwa, vye lwa malatchong, pou nou kapab kache dèyè l lè n pa gen pouvwa ankò, pou yo pa arete nou, pou yo pa mete nou nan prizon, pou yo pa fè nou restitiye sa nou pran. Se nan sa n ap viv jodi a nan peyi Dayiti. Nou chwazi yon gwoup moun, nou ba yo pouvwa pou yo aji nan non nou. Nou rele gwoup moun sa yo Leta. Leta minim. Leta s on ti ponyen. Men se yo nou bay pouvwa nan sistèm demokratik la pou yo kapab aji nan non nou, pou yo aji byen, pou yo pran bòn desizyon pou nou. Malerezman, yo pa kapab deside sa k bon pou nou. Yo enpwisan. Yo montre yo pa gen kontwòl sa k ap pase la a jodi a nan peyi Dayiti. Èske se vre? Èske se vre? Èske se vre yo pa konn sa k ap fèt la? Sou lakwa, Jezi te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Men e lè yo konn sa y ap fè menm, kisa pou fè avèk yo? An, yo pa konn sa y ap fè? Wa Gogo konnen yo pa konn sa y ap fè. Yo konnen trè byen sa y ap fè. Se eksprè yo fè. Se renmen yo pa renmen. Yo mechan, yo mechan, yo mechan. Jodi a, Bondye vin di nou, si n pa pran chemen konvèsyon pou nou chanje kè nou, chanje konsyans nou, chanje fason n ap viv, n ap peri, n ap mouri, nou p ap eritye wayòm syèl la. Jezi pale avèk nou. Pawòl Bondye a pale avèk nou. Pawòl Bondye a klè. Frè m ak sè m yo, anpil bèl pwomès, anpil bo diskou. Nou p ap lage peyi a nan men kidnapè. Sa se bèl pawòl. Nou p ap lage peyi a nan men dilè dwòg. Sa se bèl pawòl. Nou p ap lage peyi a nan men atoufè. Sa se bèl pawòl. Sa se bèl pawòl. M dakò l, ou dakò l, yo dakò l, nou dakò l. Sa a bon, m dakò l. Sepandan, nan men kilès peyi a ye jodi a la a, nan moman n ap pale a? Lè a rive pou m wè l jodi a. Paske la bouche parle de l'abondance du cœur, sa k sot nan bouch ou, se nan kè w li soti. Fè m wè peyi a pa nan men bandi. Fè m wè l pa nan men kidnapè. Fè m wè l pa nan men dilè dwòg. Fè m wè l nan men moun mele non. Montre m sa. Montre m sa jodi a. Montre m sa. Nèg avèk zam ki pa polisye ap mache nan lari Pòtoprens. Tout moun wè yo. Nèg yo mete manda, yo mete manda dèyè yo. Y ap mache devan je tout moun avèk gwo zam. E kilès k ap ba yo sekirite? Lapolis. Lapolis k ap ba yo sekirite. Epi yo gen manda rechèch dèyè yo. Lapolis ap ba yo sekirite. Podyab lapolis! Ou kwè se lapolis ki ka chwazi ba yo sekirite? Se pa lapolis ki chwazi ba yo sekirite. Lapolis la politize, yo fè sa yo vle avè l, sa yo di yo se sa yo fè. Sa k gen konsyans yo, yo di m pa p antre nan sa. Sa k gen konsyans yo di, m prefere remèt inifòm, m prefere remèt zam, pase pou m ta kite yo itilize m pou m detwi frè m, pou m detwi sè m, m prefere remèt zam mwen, m prefere al viv mal, men m pa p viv nan kondisyon sa. Sa k gen konsyans yo. Sa k pa gen konsyans yo, yo obeyi avèk sa patwon an di yo. Sa k pa gen konsyans yo, yo fè sa lidè yo di yo fè. Ki mele yo tire sou moun? Ki mele yo yo kontribye nan tout sa k mal? Sa pa di yo anyen. Yo bliye si yo gen madanm, yo bliye si yo gen pitit, yo bliye si yo gen frè, yo bliye si yo gen sè. Gade sa k pase yon seri de polisye pa gen lontan de sela nan mas la la a. Gade sa k pase. Yo touye yo, yo rache yo tankou vyann e yo montre yo. Sa endinye polisye yo, sa endinye nou tout, men Ti Mari pa monte, Ti Mari pa desann, kòmsi se pa anyen. Kòmsi se pa anyen. Ki mele yo? Sa pa di anyen. Sa pa di anyen. Ki kote sous ensekirite sa a sòti? Ki kote sous kidnapin sa a sòti nan peyi Dayiti? Ki kote mezanmi? Ki kote? Kilès ki kapab di m ki kote? E kilès ki plase ki pou di yon mo nan sa? Ki pou pèmèt ke pèp la kapab veyikile avèk aktivite l, mache jan l vle? Tout lòt peyi ki gen demokrasi, ki konnen demokrasi se la dictature des lois. Tout lòt peyi ki gen demokrasi, ki konnen demokrasi siyifi terre de liberté. Tout lòt peyi ki gen demokrasi, ki konnen demokrasi siyifi libète, egalite, ap chèche konsolide konstitisyon lakay yo pou anpeche koripsyon fèt. Malerezman, lakay nou, n ap chèche fè lwa pou ankouraje koripsyon. N ap chèche fè lwa ki pou kache nou aprè tout betiz nou fin fè pou lè nou pa gen pouvwa ankò pou nou kapab kontinye ap viv alèz nan peyi a. Men, kilès ki chèf nan peyi Dayiti jodi a? Kilès ki gen rèn peyi a nan men l? Kilès? Kilès k ap bay popilasyon an sekirite jodi a? Kilès? Kilès pou nou rele nan tray jodi a lè n gen pwoblèm? Kilès? Nou gen yon polis nasyonal ki demobilize, pa fòt yo. Nou gen yon polis nasyonal ki politize, sa rann li enpwisan. Se pa fòt li. Enstitisyon jidisyè a, ki se pi gwo enstitisyon ki genyen nan yon peyi, ki la pou leve nasyon ayisyèn nan, demoli, kraze, plat atè. A, mesye! Pèp ayisyen, lè a rive, leve kanpe, paske se nou ki nan pwoblèm. Fenomèn kidnaping sa a, se pa sèlman nan Pòtoprens li ye. Nou tande l kòmanse eparpiye nan vil pwovens yo tou. Atansyon! Nan depatman Sidès, nan tout ti kwen, nan vil Jakmèl, tout moun nèt, souple, reveye nou, pa dòmi, rasanble depi se sa nou genyen kòm bagaj pou nou kanpe an kwa kont tout moun ki vle vin fè kidnaping nan depatman Sidès. Pa fè vyolans. Pinga touye pèsòn. Lè nou wè enkoni nan vil la, nan katye a, bò lakay nou, youn kòmanse di lòt, enfòme lapolis! Pa kout kòl sou li. Pa touye l, pa touye l, pa touye l, pa touye l. Sa ka rive ou wè yon enkoni, se tèlman l viktim, li tèlman pran kou, lavi a pote l, yo kidnape pwòch li, tèt li pati, li kite lakay li, li vin refijye l nan Jakmèl. Ou menm lè w al konnen se yon kidnapè, ou touye l inosamman. Pa fè sa! Rele lapolis. Paske menm si w tande enstitisyon an pouri, men se pa tout moun nan enstitisyon an pouri. E pa yo tout. Gen pouri vre, men se pa yo tout. E sa k vle sèvi yo, yo la nou wè yo, nou konnen yo. Nou konnen yo. Evite vyolans, pa fè sa. Pèp la ki nan tout kwen nan peyi Dayiti, tout depatman nèt, leve kanpe. Lè a rive pou nou deside ansanm kisa n ap fè ak peyi Dayiti. Jezi leve vivan, li p ap mouri ankò, li avèk nou. Bondye renmen nou, li pa mechan. Se pa Bondye ki vle sa n ap viv jodi a. Se pa Bondye ki mete nou nan sa n ap viv jodi a. Se pa Bondye pou nou kondane. Pa rann Bondye responsab. Bondye vle byen pou nou. Li vle lavi pou nou. Se pou sa li voye Jezi, Pitit li a, sèl grenn Pitit li a, vin mouri pou nou sou lakwa. Wi! Wi! Wi, vote m! Aprè 5 an, m ap kite yon lòt Ayiti. Wè monchè. Wi! Wi, vote m! Aprè 5 an, m ap kite yon lòt Ayiti. Wè monchè. Wè monchè. Wi! Wi! Gen 5 pwoblèm peyi a gen. Premye pwoblèm nan, se koripsyon. Dezyèm pwoblèm nan, koripsyon. Twazyèm pwoblèm nan, koripsyon. Katriyèm pwoblèm nan, koripsyon. Senkyèm pwoblèm nan, koripsyon. Poko janm gon moun yo arete ki nan koripsyon nan peyi Dayiti depi lè? Tout moun ki pran zam pou anlve yon frè yo, yon sè yo, m ap di w jodi a, depoze zam yo. Mwen konnen se paske peyi a pa byen dirije, peyi a pa byen gouvène, peyi a pa byen administre ki fè gen povrete sa a ann Ayiti. On pòsyon moun pran tout richès peyi a, mas pèp la nan povrete, nan mizè. E sa k pi rèd, yo lage zam nan men yo kounye a pou yo al chèche lajan tout kote kote ba yo. Quel crime! Oh! Nou pa ka aksepte sa. Non! Depoze zam yo, zam yo fè nou pè, zam yo fè nou kriye, zam yo fè nou tranble, zam yo kokobe nou, zam yo paralize nou nèt, zam yo aneyanti tout fòs nou genyen, zam yo fè moun rete nan kwen, y ap kriye, y ap soufri maten, midi e swa. Nan moun yo kidnape la yo, gen nan yo sik yo trè elve. Gen nan yo ki gen plak pou yo mete sou yo konbyen fwa nan semèn, tankou Pè Michel Briand, ki fransè, yo te tire sou li nan peyi Dayiti. Li renmen Ayisyen, li te ka ret viv nan peyi l, li renmen peyi a, li vin travay nan peyi a. Li viktim deja, men se li yo kidnape, li anba men kidnapè. Jodi a n ap pale avè w la. Pa serye. Moun nan kite peyi l pou l vin pote konkou ba nou, pote kouraj li, fòs li ba nou. L ap ede nou. Gade sa nou fè l. Se pa etranje pran l, se Ayisyen parèy nou pran l. Nou imilye etranje, nou imilye pwòp tèt pa nou. Nou fè yo pa vle wè nou tout kote n pase, nou tounen pès. E pa serye sa. Lè a rive pou nou chanje, lè a rive pou nou pran chemen konvèsyon, sinon nou tout n ap peri. Nou mande liberasyon total kapital pou tout moun yo kidnape nan peyi Dayiti. Libere yo nan moman sa a, kote anpil moun anba men kidnapè. Souple, libere yo. Se nou ki gen pouvwa a nan men nou. Nou vini sipliye nou jodi a, antanke frè nou, antanke sè nou, pou nou di nou pa fè sa. Ofon, m pa p. ke w mechan a 100% non, ou menm yo rele kidnapè. Moun ki met zam nan men w lan, se li k mechan. E li k mechan. Paske si l pa t met zam nan men w, jodi an ou pa t ap kapab kidnape moun. Si yo te ba w travay, ou t ap fè kòb, ou te gen yon vi pou te pran swen tèt ou, pran swen madanm ou, pran swen manman w, papa w, pitit ou, sa ou tonbe kòm metye a, ou pa t ap tonbe ladan l. Moun ki mechan an, se moun ki panse l la, se moun ki met minisyon nan men w, se moun ki met zam nan men w lan, se yo ki mechan. Vijilans tout kote, se sa n ap mande jodi a. Konvèsyon nan tout kan, se sa n ap mande jodi a. Depi nou wè yon enkoni, moun nou pa t abitye, kale je nou, paske kidnapin fèt lannuit, kidnapin fèt lajounen. Kesyon anlèvman sa a, se yon bagay ki kreye anpil fristrasyon, anpil soufrans lakay nanm ayisyen. Soufrans fizik, yo bat yo, yo tòtire yo, yo vyole yo, yo fè yo pase mizè avan yo tire. Soufrans moral, moun nan ap soufri fizikman, moralman. Soufrans moral, se nou menm ki dèyè fanmi nou, nou wè pwòch nou pa nan men nou, y ap pran soufrans. Soufrans sikolojik, a gwo pwoblèm, tèt nou prèske pati. Nou wè yon poul dèyè nou kè nou sote. Peta tire kè nou sote. Nèg mache avèk zam, lajounen kou lannwit. Yo twomatize nou. Nou pa kapab ankò silvouplè. Wobinè san sa, emoraji san sa k ap detwi peyi an, nou mande pou l sispann. Soufrans sa nou tout ap viv jodi a, pou nou fini avèk sa, nou dwe met tèt nou ansanm. Gen gwo desizyon pou pran jodi a, pou nou fè plis solidarite, pou nou fè plis fratènite, pou nou mete plis tèt ansanm. Viv pawòl Bondye a nan lavi nou. Viv Jezi nan lavi nou. Aba fòs kidnapin. Aba tout moun k ap kraze peyi. Aba vandè de peyi poutèt lajan. Aba tout moun ki pa t espere, ki pa te kwè si ke yo t ap kote yo ye jodi a, yo pwofite de soufrans, povrete, mizè pèp ayisyen pou yo fè fòtin sou do pèp ayisyen. Nou mande chanjman, nou mande konvèsyon sou tout laliy e n mande liberasyon pou tout moun yo kidnape e nou mande sa nan non Bondye Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Frè ak sè m yo, Jezi leve vivan. Kredo a se nanm lafwa nou. An nou kanpe nan non Bondye Papa, Pitit la ak Lespri Sen an pou nou resite kredo sa a nan non tout moun ki te konn ap resite l men ki anba men kidnapè e malgre sa y ap resite l, lapè pa kapab fè yo pa resite l. Je crois en un seul Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, de l'univers visible et invisible. Je crois en un seul Seigneur, Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu, né du Père avant tous les siècles. Il est Dieu né de Dieu, lumière née de la lumière, vrai Dieu né du vrai Dieu, engendré et non pas créé, de même nature que le Père. Et par lui tout a été fait. Pour nous les hommes et pour notre salut, il descendit du ciel. Par l'Esprit Saint, il a pris chair de la Vierge Marie et s'est fait homme. Crucifié pour nous sous Ponce Pilate, il souffrit sa passion et fut mis au tombeau. Il ressuscita le troisième jour, conformément aux Écritures, et il monta au ciel. Il est. est assis à la droite du Père. Il reviendra dans la gloire pour juger les vivants et les morts, et son règne n'aura pas de fin. Je crois en l'Esprit Saint, qui est Seigneur et qui donne la vie. Il procède du Père et du Fils, avec le Père et le Fils. Il reçoit même adoration et même gloire. Il a parlé par les prophètes. Je crois en l'Église, une seule, catholique.